ki nan ou yo pou l fèmen yo pou ou. Paske anpil fwa jalouzi k nan ou an tèlman fò, tèlman pwisan, li anpeche w pwogrese, li anpeche w avanse. Paske w tèlman gon jalouzi, kè w nwa. Kè w nwa, jalouzi a fè w nwa. Li fè w pa ka wè pwogrese yon lòt moun. Si w pa ka wè pwogresyon yon lòt moun, kòman w pral fè wè pwogresyon pa w? Si zye w pa ouvè ase pou wè yon lòt moun k ap pwogrese, kòman w pral fè wè pou pwogresyon pa w? Si jalouzi k nan kè w la anpeche ke pou w wè ke moun sa travay, li merite lanmou, li merite sa k ap rive l la, li merite pòt k ap ouvri pou li yo, li merite pòt k ap fèmen pou li yo, kòman w pral fè ou menm pou w aksepte pou pòt ouvè pou ou? Si chak lè w gade yon moun, ou gade l ak zye de jalouzi, zye de pa, ou pa gen tanperans pou li, ou pa gen akseptans pou li. Si chak fwa w gade yon moun, ou pa janm ba yon moun yon chans nan tèt ou, nan kè w, kòman ou menm yon moun pral fè ba w chans nan tèt pa l, nan kè pa l? Pa bliye, benediksyon se konsa l ap pase. Konsa l ap pase. Bondye p ap sote moun. Bondye p ap sote moun sèl si w an emergency. Si w gen benediksyon emergency, syèl la gon emergency k flache pou ou. Paske syèl la gen limyè yo, aksidan yo, limyè yo k ap sonnen anlè. Wi, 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 alam yo. Si pa w la sonnen, wi, l ap rive sou ou. Anvan, ok? Men se konsa benediksyon an prale. Fò n aprann kontan pou lòt moun. An 2021, aprann konnen se ou k kenbe tèt ou kote l ye a. An 2021, aprann konnen se ou menm ki bloke tèt ou. An 2021, aprann konnen ke se mwen menm blòk wòch ki sou tèt mwen an, se mwen menm ki mete l, se mwen ki pote l, se mwen ki alèz avè l. Povrete k anndan lakay mwen an, se mwen menm ki kenbe l. Maladi sa k ap manje pitit mwen, k ap manje mari m nan, k ap manje m nan, se mwen menm ki kenbe l anndan lakay mwen, se mwen k ap nouri l. Let go. Ouvè kè w. Ouvè kè w. Ouvè kè w pou w wè jan w pral beni. Mwen k ap preche w li a, se li m te fè nan lavi m. M te jalouz, m te anvyez, m te gwo venn, m te gwo kè. M te konn plenyen pou afè moun. M soufri, m trennen, m pase nan labou pou li, m pèdi diyite m, m pèdi pèsonalite m, m gen pwoblèm sante, m pèdi tout, m gade tout moun ap pase sou tèt mwen, moun ki pa konn li, moun ki pa gen talan, moun ki pa gen vizyon, moun ki pa gen rèv, moun ki pa gen ankenn pwojè, m gade yo tout pase sou tèt mwen. Sa k te kenbe yo, jalouzi, rankin, gwo kè, gwo venn ki te kenbe yo. Jou m deside m di non, fò m chanje. M chanje, m chanje ak tout sa k te nan mwen. E m chanje pou de bon. M fèmen pòt sa a. Ògèy se pi vye bagay. Ògèy, lage moun ki sou kè w lan. Lage l. Moun sa ap koz destriksyon w. Lage moun ki sou kè w lan. Kite moun nan ale, lage l. Padone l. Li pa oblije nan vi w ankò. Lage l. Padone l. Padone moun ki sou kè w lan. Pa padone l sèlman anndan lakay ou. Pa padone l sèlman nan chanm ou. Padone l piblikman. Montre lesyèl, montre latè, montre lèzòm ke w padone moun sa a. Padone, se pi gwo bagay charit e se pi gwo merit ke yon moun te ka gen lakay li. Se pi gwo charit, se pi gwo merit ke yon moun te kapab gen lakay ou. Aprann padone pou wè benediksyon k ap antre lakay ou. Aprann padone pou wè jan yon fado pral leve sou do w. Aprann padone pou wè jan ke w pral viv byen. Aprann padone pou wè jan w ap rete. Lè w padone se pi gwo bagay. Se pi gwo kado ou te ka fè nanm ou. Ou te ka fè chè ou kado. Lè w padone w rajeni. Lè w padone w viv byen. Lè w padone w ouvri pòt ki sipoze ouvri. Bondye pa renmen espirityèlman, lè sen, lè zanj, sa n pa wè yo, ginen yo pa renmen lè w gen moun sou kè w. Yo pa renmen lè w gen moun sou kè w. Yo pa, ou kwa konn yon zanj ta antre vin vizite w, li pase devan pòt la. Ban m ban nou yon eksperyans ke mwen fè. Lè m potko padone, lè m potko lese ale, lè m potko pwòpte m, lè m potko pwòpte nanm mwen. Lè m potko prè pou m aksepte benediksyon m. Lè m t ap viv nan fènwa, lè m t ap viv nan malte, nan salte, nan koripsyon. Paske gen anpil moun ki panse koripsyon se pran gason, pran fanm bò isit, pran de fanm, pran fanm, pran fanm. Non, non, non. Gen de vi jalouzi, envieuse, orgueilleuse w ap mennen, se yon koripsyon li ye. M pral di w sa k pase anndan lakay mwen. M t ap viv 2120 South Floor Street nan New York, nan Far Rockaway. Manman m rantre vin fè kèlke jou avè m. Epi manman m malad. Li kite medikaman l. Lè n rele papa m pou papa m voye medikaman pou manman m. Eksprès, medikaman pèdi nan wout. Lè medikaman pèdi nan wout, manman m malad. Manman m malad anpil anndan lakay la. Manman m tèlman malad, mwen leve a 2 zè di maten pou m al chache famasi pou m pote medikaman jou swa sa. Pa bon menm timoun. Manman m pa bon menm, manman m pa ka leve sou kabann nan. Konnen moun ki fè bagay tansyon, bagay sesi sela, bagay, ou gon sachè medikaman nan men yo. Epi manman m kouche nan chanm mwen an, m te ba manman m chanm mwen, m t ap viv nan 2 ti chanm kay tou piti. M di nou Bondye potko beni m paske kè m te twò sal. Jalouzi, ògèy, lanbisyon, gwo venn, malfektè te t ap viv nan mwen. Epi m kouche, timoun mwen te gon ti kabann 2 etaj. Youn te konn dòmi anlè, youn te konn dòmi anba. So m ba manman m chanm mwen an. Epi mwen menm avèk Yves, nou te dòmi sou ti kabann. Non, Yves dòmi nan salon an, mwen m dòmi sou ti kabann anlè, paske kabann nan pa t ap ka pran nou toule de a. Epi pandan m nan fon somèy konsa, epi m wè son, ou wè jan yo fè imaj Bondye nan tablo yo, y ap vann yo, vizaj nou konn wè a, m wè se li menm k ap pase avèk ti wòb blan karabela l konn mete nan fim yo, ti sapat plat yo nan pye l yo. Pandan m leve tèt mwen konsa, limyè la, paske fòk ou pase devan chanm timoun yo pou al nan chanm mwen an. Limyè la tèlman fò! Limyè la reflete nan chanm nan, li reveye m. M wè Jezi pase, li rantre nan chanm nan kot manman m ye a. Epi m leve, m wè m chita sou kabann nan, m fè, oh, gade Jezi anndan lakay mwen. M fè, oh my God, men Jezi anndan lakay mwen. M di, wow! Men m pa fouti leve sou kabann nan pou m desann. Me konesan jan m tèktèk, jan m pa bon, jan m pès, jan m anlè. M t ap vole pou m al antre nan chanm nan pou m al wè sa k ap fèt la. M pa fouti leve. Mwen wè l pase, mwen wè limyè a, men m pa ka leve. Lè Jezi ap tounen sot nan chanm manman m nan, kenbe nan tèt ou ke m di w manman m sou yon kabann prèske mouri tèlman l malad. Lè Jezi ap tounen, mwen m di, woy Jezi! Mwen sote chanm nan, woy, anmwey, woy! Mwen m ap rele Jezi, m ap rele l nan dòmi an. Li jis vire, li gade m. M wè moun nan vire tèt li, li gade m. Kòmsi li. Epi l vire l ale. Li pa rantre vin kote m nan. Li pa pase kote m. Demen maten m leve, jiskaprezan m ap pale avèk nou la, manman m al pran medikaman lè l rive back nan Miami, mwen menm mwen t ap viv New York. Demen maten manman m leve, l fè manje, l pwòpte kay, li fè tout afè l, li pa janm gen yon tèt fè mal. Lè m leve nan maten, m tèlman sezi, m ap di manman m rèv lan. Gen de benediksyon ou pral fè Jezi sote pòt chanm pa w la, l al nan lòt chanm. Se pa nan vòlò w ye, se pa nan madivin ou ye, se pa nan masisi ou ye, se pa nan tiye moun ou ye. Kòm se sa yo nou konsidere ki pa bon lakay nou, nou menm lèzòm. Gen de peche, gen de salte, de jalouzi, de ògèy ki anndan w ki pi mal, prefere w te fè masisi, ou te fè madivin. Li pi grav ke sa. Prefere w t ap mache a yon zam nan men w w ap tiye moun. Tèlman jalouzi a anvayi w. M pa ka al eksplike yon rèv konsa nan twalèt pitit, ki koze sa? Sa pitit sa di m la rèv sa e nan twalèt. Pou m ta fè yon rèv konsa m al eksplike l nan twalèt. Se yon rèv m fè nenpòt 6 ou 7 an de sela cheri. M pa ka al fè yon rèv. Pou m reve Jezi vin lakay mwen m al di l nan twalèt. M pa konprann. Oh oh. Oh, tande, ok, ban m reponn moun sa. Mike Jean di, valè kote serye Jezi gen pou l ale, se lakay ou li ta vini. M padone w pou bouch ou. E bon, Jezi gentan padone w pou sa w di an tou. Paske Jezi se nan bòdèl yo l antre. Paske ou menm k ap viv lajounen jodi an la, pou tout salte w fè, gad sa k ap sot nan bouch ou, si Jezi pa t ap viv nan ou, si l pa t konn antre lakay ou, ou pa t ap ka tape sa w tape a la. Mande l padon pou sa w fèk sot tape a la. Ok? Ou pa t ap ka tape sa w sot tape a la. Pou salte ke w fè, pou sa w di ak bouch ou, jan w frekan, jan w awogan, jan kè w sal. Ou wè kè w tèlman sal, menm yon rèv m ap eksplike w, ou pa menm ka rann ou kont de rèv la. Pou ta di, wow, Dieu est grand. Ou tande sa w di? Tande kisa w di. Se salte sa yo m ap pale yo nou an. Se enpirte sa yo m ap di nou an. Se yo menm ki pa ka, se yo menm Mike ki anpeche w. Se yo menm ki fè ke ou pa ka anyen an Mike. Se yo ki fè w pa ka manje Mike Jean. Se yo menm ki fè w sal nan eta w ye a. Jan w ap trennen an. Jan w panse yo. Demon ki fè w ap panse mal la. Se yo k fè w pa ka anyen Mike. Se yo k fè w pa ka rive. Se yo k fè w pa ka rivalize. Se yo k fè w toujou ap mande pouki se mwen. Se yo k fè w toujou dèyè nan dènye ban nèt. Se panse sa yo. Se jan de refleksyon sa yo. Se jan w aji an. Bondye se kote ki sal li rantre. Bondye se kote moun bezwen l li rantre. Bondye pa t antre lakay mwen pou mwen. E pa t vin wè m. Li pa t vin kote m. Se pa mwen l te vin wè. Se pa t kote m li te vini 3, 6 an oubyen 7 an de sela. Ok? E pa t kote m li te vini. Li te vin sove sèvant li k t anndan lakay mwen. Ok? So, jalouzi, ògèy, rankin, jan de bagay sa yo, kite yo nan 2020 an. Kite yo nan 2020 an. Kite yo nan 2020 an. Yo p ap itil nou anyen. Yo p ap mennen nou ankenn kote. Yo p ap fè anyen pou nou. Yo p ap anpeche nou. Yo p ap pèmèt ke nou grandi. Ok? Yo p ap pèmèt ke nou grandi. Yo p ap pèmèt ke pòt ouvè pou nou. Yo p ap pèmèt nou rive ankenn kote. Se yo menm ki anpeche w. Se yo menm ki anpeche w. Se yo ki anpeche w rive. Ok? Se yo menm ki anpeche w demaske tout sa k anndan lakay ou. Fò nou aprann fè pwòpte, menm jan, wè menm jan lè moun fè detox nan lavi yo, pou yo pèdi pwa, nou nan Monat, nou nan TLC. Fò fè sa tou nan lavi w tou, espirityèlman palan. Fò yo fè l, fò nou fè l nan lavi nou tou, espirityèlman palan. Ok? Fòk nou fè l nan lavi nou tou, espirityèlman palan. Espesyalman lè yon ane fèk chanje. Espesyalman lè yon ane fèk chanje. Fòk nou fè sa nan lavi nou tou. Gwo venn. Wè gwo venn, wè jalouzi, wè lanbisyon. Se pi gwo, pi gwo, pi gwo demon ki te kapab ap viv ka yon moun. Pi gwo demon ki te kapab ap viv ka yon moun. Lè w kanpe w gade yon moun di, San vole. M vle wè l. Pi gwo demon ki te kapab ap viv lakay ou. Ok? Se pi gwo demon ki te kapab ap viv lakay yon moun. Gwo venn. Ok? Gwo venn. Mwen se sa k fè ke m t oblije pwòpte kò m. M t oblije pwòpte lavi m pou m retire. E se yon bagay k ap pran tan wi. Lè moun ap di w pou retire gwo venn lakay ou, w ap anvi bat moun nan wi. Se yon bagay k ap pran tan wi. Ou wè pwòpte, la propreté en soi-même, se bagay ki pi difisil pou fè. Paske li pli fasil pou wè salte yon moun, li pli fasil, li pli fasil pou wè pwoblèm yon moun, li pli fasil pou wè tout sa, tout defo yon moun gen, ke wè sa ki lakay ou. Li pli fasil pou wè sa. W ap toujou wè pwoblèm yon moun. Oh, entèl sesi, oh, entèl sela, entèl sela. Bon, men ou wè sa k pwoblèm ki lakay ou an? Ou p ap janm kapab wè l. Pwòpte de swa menm, se la choz la pli difisil. Ok? Pou pwòpte kò w, pou pwòpte tèt ou. So l ap difisil anpil. Men eseye. Paske mwa menm sa m'a pris du temps. Ça m'a pris du temps pou m netwaye m. Menm jiska prezan m poko fin pwòp. Jiska prezan m poko, m poko, m santi ke m poko, m poko fin pwòpte kò m nan nivo ke m ta sipoze a. Ok? Men m santi ke m fè anpil efò. M fè anpil efò, m grandi anpil, m padone moun. Premye bagay m te bezwen fè lakay mwen se retire jalouzi lakay mwen. Lè m wè yon moun ap mennen, lè m wè yon moun sou tèt mwen, lè m wè yon moun rive anvan m pou m fè tèt mwen konnen ke chemen moun nan pa chemen m. Wout pa moun nan pa wout pa m. Anpil moun mwen te jalouz de yo, jounen jodi a, lè m padone tèt mwen, m kite jalouzi sa ale, m depase yo. Anpil moun, m te konn fè jalouzi pou yo. Lè m gade yo, m di, Bondye, poukisa m pa ka moun sa? Moun sa pa plis pase m, li pa pli bèl pase m, li pa plis entelijant pase m, li pa fè pi gwo klas pase m, li gen pa, sa k fè m, sa k fè li k sou tèt mwen? M pa t janm rann mwen kont si se te jalouzi ki te kenbe m. Lè m kite jalouzi sa ale, m retire demon sa nan mwen. M vin aprann gade moun a yon zye pou m di, waw, bravo. Pou m di bravo ak tout kè m, pou m gade moun nan, pou m di, oh, waw, bèl avansman. San ke li pa deranje m fizikman, moralman, enteryè mwen pa deranje.